N ap di w byenveni sou Push Magazine e si w potko abòne w, fè sa kounye. E jodi a nou pral pale w de Twitter, yonn nan rezo sosyal ki an vòg nan moman an, ke w ka swiv nou sou li tou. E nouvèl nou gen pou ou ki konsène Twitter jodi a, se ke apati de 11 desanm, platfòm sa a pral siprime tout kont ki sou li ki inaktif. Si w posede yon kont Twitter, ou pa use li oubyen ou pa tweet depi plis pase 6 mwa, ebyen Twitter ap siprime kont sa. Se sa ki nouvèl la, se sa yon pòtpawòl nan Twitter fè konnen. E avan yo siprime account lan, y ap voye yon mesaj sou email ke ou te enskri pou fè kont Twitter a. Kisa ki bon nan anons sa? Si ou te gen yon kont ou te anvi kreye avèk yon non itilizatè e ke gen yon lòt moun ki te gentan ap itilize non sa a, a di non itilizatè a, ebyen sa ka vin ba w posiblite pou w jwenn non sa a, paske si moun sa a li menm li gen plis pase 6 mwa li pa itilize kont sa a, ebyen Twitter ap siprime l, e nan jou, nan mwa k ap vini, ou ka wè non itilizatè sa a disponib. Si w te gen yon kont ke w toujou sonje idantifyan an, oubyen sa yo rele non itilizatè a, ou toujou sonje modpas la, prese al fè yon tweet sou li, oubyen al itilize l, paske se politik yo sa, se pou yo ka fè moun toujou rete konekte. Ebyen se te sa nouvèl la, rete konekte, abòne w sou chanèl la, Push Magazine, epi pou ka konn tout sa k ap pase nan teknoloji, nan kilti ak nan spò.